Kòman nou ye, kòman nou ye? Se Bradley. Feyton an rive nan yon faz, li pral bèl anpil. Li pral bèl. Paske nou gen pou nou wè papa a. N ap mande chak jou papa n ap wè l. Tout fason nou wè feyton fèk kòmanse. E son feyton, si ke nou vle m ka ba nou, m ka ba nou 2 sezon. Sa va demande nou menm si ke nou renmen l, si ke nou, la se l ap bèl anpil, l ap bèl, l ap byen fèt. E pa fon jan pou m fè l, pou nou satisfè. Tout aksyon nou bezwen yo, n ap jwenn yo. Men son feyton li ye, poze nou, pran san nou, feyton ap bèl, sa ap vini. Nou wè la, m ap frape la, m ap frape, m ap frape. Magdala yon kote a, yon kote tou sèl, y ap fè tounaj. Mwen menm yon lòt kote la ankò, m ap fè tounaj. Sa vle di ke m ap frape, m ap ba nou plezi. Bagay la pral melanje. Bagay la pral melanje. E papa a gen pou l vini. Nou gen pou nou wè papa a. Sa vle di, nou pa bezwen pè, mezanmi, pa bezwen pè. Feyton an ap bèl, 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 bèl. Sa m ap mande nou, m toujou di nou sa, nou wè nan, nou menm Ayisyen, nou gen anpil atis ki fòk fè efò, men bagay nou yo pa janm mache paske pa gen èd. Lè yon moun di w èd se pa lajan. Mwen m toujou di yon moun sa se pa lajan paske gras a Dye nou fè efò, nou gen mwayen pou nou viv, nou gen ti mwayen pou nou ka manje. Menm si nou pa gen kòb men nou ka manje. Sa k m mande nou mezanmi, gade. Depi ke w fin gade feyton an, pa egzanp, feyton Bèlmè a gentan fè prèske 3 milyon vi an tou depi ke l soti. Si ke li prèske fè 3 milyon vi mezanmi, omwen fò m te ka gen yon 100 mil abòne sou TikTok. M poko genyen. Sa vle di, depi ke w fin gade l, ankouraje Bradley. Se gratis ou p ap peye anyen. Ankouraje m, abòne avèk TikTok la. Ki se TikTok sa, Top Sony Production Paris. Menm YouTube mwen an osi li rele Top Sony Production Paris. Tou al sou YouTube la, tou abòne. Si ke w bezwen wè m, di nou sa, sou Facebook. Facebook mwen an rele Solèy Rezistan. Al sou li, abòne. Si ke w bezwen m, m pa konnen ou ka bezwen ki nenpòt bagay la, ou bezwen pataje yon ide, ekri m. Menm si m pa reponn ou touswit, men m ap reponn ou paske nou konnen ke m pa gen tan, men m ap fè efò pou m reponn. Pale avè m, sipòte m, sipòte m. Se Bradley, m renmen nou. On love.